Bonjou, bonswa la fami. Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Ebyen, nan kad emisyon sila a, nou pral fè yon ti pale, men dabò, gen anpil moun ki te ap tann pou ke yo tande kisa Martine Moïse pral di. Martine Moïse anonse li pral pale, men li pale pandan 2 minit. Men nan priz de pawòl sa, m ta kapab di se yon anons pou al fè le pwen sou sèn ki te pase a, paske, ben, elle a vécu toute la situation en face. Men, jist avan, li te vle di tout moun ke li anfòm e peyi a pèdi Jovenel Moïse ki t ap batay kont yon sistèm, ki t ap batay pou kapab defann dwa sila yo ki se les opprimés de la société, paske se yon pòv malere ki sòti nan bas klas la, aksede a la présidence du pays e vin kanpe anfas yon sistèm destriktè. Se sa Martine vle fè konprann. Epi, pa rapò ak liy politik ki gen pou kwè l ye la a, Martine Moïse vle fè konprann qu'on ne peut pas assassiner une deuxième fois le président de la République. Ann tande Martine Moïse. Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a, gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. Men nou pa ka kite prezidan mouri on dezyèm fwa. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere. Paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Martine Moïse anonse li pral pale sou Facebook. E la anpil moun ap tann paske li di ke dans les jours à venir, sètadi dans pas trop longtemps, li pral genyen pou li pran lapawòl. Men nou espere petèt tande yon Martine ki pral di yon maksimòm verite. Men, se sa k fè m di nou ke RL Prod genyen ti diferans pa l. Nou p ap fè bòz. Nou p ap voye moute. E lè w sou chanèl sa a, menm lè w pa renmen politik, ou kapab vin renmen n paske politik nan peyi Dayiti s on espès de teyat. Kesyon mwen menm avèk ou kapab poze tèt nou, èske Martine Moïse ap gen chans pou li pran lapawòl ankò? Se pa paske l pral mouri non, men li gen dwa just rete epi w ap tann pou Martine Moïse pale. Martine Moïse pa janm pale. La première chose qu'il faut se dire, madanm nimewo 1 an, ou pa fin santi gen anpil, m kapab mete la 50 pousan wi, men ou pa fin santi gen anpil emosyon, menm yon sòt demosyon santimantal atravè lavwa. Tande byen, yn fanm ki asiste ak asasina mari l, yn fanm ki li menm pran plizyè bal nan kad asasinay sila, Bon, poze tèt ou kesyon pou di, èske se konsa l te kapab pale? Sof ke li kapab montre ke li se yon fanm de kouraj. Men ekoute, pa rapò ak lòt paramèt nou ouvè yo, le doute est permis. Asasina Jovenel Moïse genyen anpil derapaj medyatik. Gen nèg ap eseye analize sitiyasyon an. Gen nèg ki lese yo anpòte par lemosyon. Ekoute, m pa swete ke sa vin kreye yon kriz nan peyi an pou ke popilasyon an l al idantifye yon sektè byen detèmine oubyen pou yo atire rega popilasyon an sou yon seri de moun, yon seri de sektè byen detèmine. Pa egzanp, Gabriel Fortuné a dit ça. Non, men tout konn kiyès ki fè l. Se lè Reginald Boulos. Se Dimitri Vorbe. Yo pa t kache l. Ou gen ti inyoran ki te nan lamò Jacques Roche, ki menm di Dimitri se frè l. Ti inyoran an li te anonse ke y ap tiye Jovenel. Se Don Kato. Hein? Men yo tout te di l. Lè di gen klas dafè ki rete dè machann, nou konprann, yo di yo pa ka, yo pap aksepte ke se ti bosal sa a ap antre nan afè yo. Epi yo trete nou tout kòm esklav. Gen lè m te di Boulos sa, di Boulos, si w trete nou kòm esklav, li pap bon pou ou. Paske nou pa t janm esklav. E Desalin te montre o mond antye ke nou pa t esklav. Yo pa trete nou ankò kòm esklav. Ces gens d'affaires, cette minorité d'affaires, yo trete nou tout kòm esklav. Jodi a yo fè sa yo fè a. Si yo te peye yon sniper pou te tiye Jovenel pandan l pral lakay li desann, monte desann, oubyen yo te gen kapasite pou te voye pèp la al chèche Jovenel, m ta kab di se de la politik. Men sa pa politik mesye. Fò n di flibistye yo sa yo pa politik. Dotanpli, nan sistèm d'apartheid la, se nou k bay, se vann w ap vann, se nou k achte. Se nou k achte, se nou k konsomatè. Ou depann de nou menm pou w ap viv kote w ap viv nan tout richès ou a. Sa vle di kisa? Sa vle di jounen jodi a la, si pèp la di l ap tande Gabriel Fortuné, se kanmenm m ta kapab di an kèlke sòt yon apèl a la vyolans. Non, il faut avoir la tête reposée sur les épaules pour régler les choses. Paske, jounen jodi a la, pèp la pa dwe yon enstriman, oubyen l pa dwe enstrimantalize pa bò kote yon ti gwoup pa rapò ak asasina Jovenel Moïse, epi ki di l fò w fè sa, fò w fè sa. Se lapopilasyon ki dwa asime sa responsabilite. E se sa k fè fòk popilasyon mete tèt li an plas pou l konprann, paske fòk li pa nan konfizyon avan dajir. Si Gabriel di sa, sè ke l pote dirèkteman yon akizasyon sou do Reginald Boulos, ebyen, MTV Haïti, Mouvman Twazyèm Vwa, par la voix de son coordonnateur au niveau de la région de l'Ouest, li pa t pran tan pou l reponn. Monel Chéry di Gabriel Fortuné, fò pa fè sa. E Gabriel Fortuné, se yon espès de chantaj nan lide pou kapab detounen rega sou moun ki ta parèt kòm prensipal konsène nan dosye sila. Ann tande l. MTV Haïti rejte deklarasyon Gabriel Fortuné fè jodi a ki ta vle akize prezidan pati a kòm moun ki ta patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Pou nou menm nan MTV Haïti, sa Gabriel Fortuné ap fè a se divèsyon. L ap fè l nan yon sèl objektif pou kapab bwouye pis. Jodi a, MTV Haïti m moun mande lapolis pou mennen bon jan ankèt pou jwenn kiyès ki touye Jovenel Moïse. Kiyès moun ki responsab sekirite prezidan an? Ki ki a kiyès moun krim sa a pwofite? Kiyès moun ki pwofite de krim sa a? Nan ki sikonstans Jovenel Moïse mouri? Tout moun konnen se aprè ke li bay dechaj avèk yon gwoup de moun nan peyi a ke prezidan an pral jwenn lanmò li. Sa vle di kisa? Sa vle di pou nou menm, fòk lajistis mennen bon jan ankèt pou ka wè ki lyen ki genyen ant diferan dosye sa yo. Paske jodi a la, lè Gabriel Fortuné moute radyo pou l fè divèsyon avèk gran piblik la, nou tout konnen ke Claude Joseph ki se prezidan CSPN, se li menm ki an chaj sekirite peyi a. E nou tout konnen Joseph Jouthe te di ke gen de Kolonbyen ki an tè pou vin ede polis la. Fòk ke lajistis ayisyèn mennen ankèt pou kapab wè kontra kolonbyen sa yo. Èske se pa menm moun sa yo ki atake prezidan peyi a? MDB Haiti denonse ankò yn fwa divèsyon k ap fèt nan dosye sa a e nou mande pou ke lajistis mennen bon jan ankèt pou kapab mare tout moun ki patisipe de lwen ou de prè nan zak asasinay prezidan Jovenel Moïse. Nou toujou nan flou, se pa vre, paske lè w tande Gabriel Fortuné ki fè yon akizasyon, epi manm MTV Haiti a li menm ki reponn e ki mete sou lòt pist, poutan Steven Benoît a di, daprè li menm, tout la reyalite. E kès ki la di? E pli patikilyèman devan depouy prezidan repiblik la, menm si se yon opozan m te ye a Jovenel Moïse a phtk, nou menm nou pa janm pwone lavyolans e nou kondane, menm jan nou fè l nan tout emisyon radyo nou pase ki fè semèn nan semèn sa a, nou kondane avèk la dènyè rigè masak, asasina ki sot fè pa prezidan de pwòp menm sekirite l yo. Men kòm se pa le sujet du jour, ankèt la a revele pi devan se pa kolonbyen ki tiye prezidan an, se sekirite l yo menm ki tiye l. Mentnan, atik 149. Atik 149 la nan konstitisyon ki swadizan an vigè la, ke mwen menm. Senatè, senatè eskize m wi, ou di m se sekirite l yo ki tiye li. Nou pa ka kite w ale sou sa. Se pa kolonbyen yo ki tiye li mezanmi. Videyo yo, 3 zè, 4 è, 5 è, 6 è di maten, kolonbyen yo ap mache libreman nan lari Petyonvil, libreman. Nan tan yo se gon pikòp ki te pran pàn, nou wè yo ki te tonbe nan rigòl la, ou wè kolonbyen ap mache libreman nan lari Petyonvil, paske yo menm yo konnen se anplwaye leta ayisyen yo ye. E se pratikman si ankèt ankèt la pral revele se menm yo menm nan ki te laboul, ke yo abite Pòtoprens, Petyonvil depi dè semèn, gen ladan yo depi dè mwa, ce sont des employés, des contractuels de l'Etat haïtien, pa gen dout sou sa, men ann kite Léon Charles kontinye bay manti, evantyèlman la vérité sortira du puits e popilasyon an gentan konn repons li deja li menm, e pa bliye mwen kondane ak sa kap fèt sou dè kolonbyen kap fè pran vin edew, vin ede lapolis la e jodi a la nèg ap fè politik a sa men mwen mwen di la vérité ap sòti nan pwi a dans les heures ou jours à venir il n'est que d'attendre. Bon tande, ban m di nou yon bagay. Nou kapab tande Gabriel Fortuné pale nou di, ah, pa okipe sa. Nou kapab tande manm MTV Haiti a pale, nou di, ah, pa okipe sa. Ankò plis pou Steven Benoît, nou gen dwa di, ah, nèg sa yo se rara y ap rara. Ban m di nou byen, Ayisyen. Se sa k fè nou p ap janm konprann e fòk nou eseye konprann. Lè w pa renmen yon bagay, tande l. Kontinye tande l. Paske ban m di w yon bagay, si w bezwen demonte yon nèg, fò w tande l. Fò w tande l fò souvan. Epi lè sa a, w ap gen agiman pou w kapab demonte l. Ban m di nou yon bagay, pèp la fò l konprann. Menm lè li p ap ka fè politik aktiv, men adistans fò l eseye fè analiz pa l. Si tout moun ap di bagay pa yo, nou pa gen youn n ap jete. N ap mete tout nan panye a, nou analize yo, epi pou nou wè ki fòs yo. Se sa wi, pou nou wè ki fòs yo. Steven Benoît a di quelque chose? Ebyen, nou pa pral di Steven se rara l ap rara, men ann gat evantyalite a. Si l a di sa, poukisa l kanpe li di sa? E ki a fè sa? Genyen anpil kesyon w kapab poze. Kesyon pou ta di, est-ce qu'il y a une personne, un groupe de personnes ki yo menm ta dèyè asasina sila? L'autre question qu'il faut se poser également, qui a fait ça? Tande byen wi, qui a fait ça? Nou pral vini pi devan, paske fò n di ke bagay la kòmanse dejenere, politik ap fèt, nèg ap denonse nèg, e le PMAI, fò n di nou ke li pa byen asire. Li kab petèt devni youn nan eleman ke popilasyon an pral deteste anpil. Merci beaucoup la famille, comme toujours, maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!